Yon gwoup atis, yon gwoup sanba, leve maten yo pran lari. Lè m ap gade kann sal la, li p ap janm donnen ban mwen. Paske m pa ka grandi, m pa ka granmoun kounye a la pou m ap, depi, e pa depi tann dat m konnen m ap plante kann sal pa janm grandi. Mwen menm wè lavi sa, wè lavi, m p ap kite lavi a pote m ale. Ke prefere m al kay pitit mwen paske m santi m pase twòp mizè nan peyi Dayiti. M pa ka yon vye granmoun kounye a pou m ap redi nan etaj la. Se nan jaden Deble la oh. E pè Deble pa la. Oh, e sa m ta di. Se ache m pa nan jaden nou. Oh, bonswa pè a. Moun ap travay di non vye oh, pitit gason kòman kò a ye la? Oh, pè a ou resi fre depi pandan m wè w pè a ou resi fre. Ou konnen m te gon pitit mwen sot Sendomeng la, m sot al lakay li la, li tou ban m chemiz la. On fi? On fi. Gade koze, m te fè pitit pou m avan, w ap vin di on fi, on gason l ye wi. Eh pè a ban m di w ah, m kite sa men w fre jodi a. Wè ban m lapas la ankò pè a, ou twò fre. Pitit mwen m soti m di w, pitit mwen konn fè m fre tou. Ok, ou twò fre pè a. Kot baton an pè a? Baton an, m kite l lakay mwen, m pa ka pral wè pitit gason mwen ki sot Sendomeng pou m vin a baton, ki bagay sa? Ok pè a, m konprann ou. E figi m ki di, m pa granmoun pou sa. Ok pè a. E mizè k al a figi m. Ok, pa gen pwoblèm pè a, m konnen. M te e ti jèn te ye tou. Ban m di w, ban m di w pè a. M pa tande Jovenel voye yon lajan. Ki lajan sa? Bon m pa jwenn li. Kèt, si prezidan ap voye yon kòb li t ap voye l pa bluetooth. Tout moun t ap konekte yo t ap jwenn li.